BSAP nan Laskawobas, akonpanye ak Lapolis Nasyonal Dayiti, reyalize yon gwo entèvansyon jou ki te jedi 7 dawout 2025 lan. Nan kad entèvansyon sila, plizyè malfra ta pral kite po yo. Anpil ladan yo ta pral abandone espas kote ke yo te ye a akoz yo pa t ap ka reziste anba frap fòs de lòd yo. Entèvansyon sa te vize repouse bandi ki te deja ap pwogrese sou vil Laskawobas. Enben, yn fwa enfòme, BSAP ak lapolis te rann yo sou plas e al defann vil Laskawobas. Menm moman an, toujou jedi 7 dawout la, Mibalè te sibi yon gwo atak, kote ke bandi yo te vize pwogrese plis sou rès pati ke yo poko pran nan Mibalè yo. Enben, lapolis, akonpanye de BSAP, ta pral repouse bandi yo nan espas ke yo te ye deja. Pou moman an la, tout bagay sou kontwòl. BSAP ak lapolis ap toujou kanpe bò kote popilasyon an. Viv BSAP! Viv lapolis! Viv Ayiti!